Pèp ayisyen nou pral kriye. Bondye tèlman pa nan zizi avèk pyès moun, avè men ou manje a, se avèl ou siye dèyè w. Kòman? Kòman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Zanmi m, depi w gon madanm, l ap gade w fiks nan je, pa panse renmen l renmen w non. L ap kontwole konbyen zoklo li ba w pandan jounen an. Kòman? Kòman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen anpil fanm ki toujou ap di, gason pa serye, poutan, m poko janm wè yon gason ba yon fanm fo nimewo non. Oh! Ti moun bon ti bèt wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Medam, sispann renmen avè moun ki vle wè nou leswa, nou pa ravèt. Kòman? Kòman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Li gon vwazin bò lakay la, li toujou ap rele m bebe. Jamè pote yon bwat lèt pou mwen. Oh! Ti moun bon ti bèt wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yè m ba yon ti granmoun yon kalòt, maten an m al mande pou li, lè m rive m tande l al Latibonit. Li genlè nan mawon. Kòman? Kòman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Lontan nou te gen cha de gè, kounye a nou gen poud de gè, lougawou de gè. Kòman? Kòman? Pèp ayisyen nou pral kriye. Atche! Manman m pa bon moun menm non. Pou m ap gade m pi gran pase bòpè m nan. Oh! Ti moun bon ti bèt wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Chak moun gon defo. Men defo pa m nan, se lè m fin manje nan yon asyèt, m pa ka pa niche l. Kòman? Kòman?